Tous les dimanches soirs à 8 heures, ne manquez pas l'émission Opinion. En direct sur vos plateformes préférées, retrouvez chaque semaine quatre grandes voix du journalisme. Marc-André Jean de Clarity Times, Enoch Arisma de Référence FM, Emmanuel Paul de Caribbean Television Network et Jean Wickens Méroné de Telegram 360. Ils passeront en revue les événements marquants de la semaine, avec des analyses pointues et des débats passionnés qui vous feront revivre les moments forts de l'actualité. Soyez au rendez-vous tous les dimanches soirs à 8 heures sur Facebook, YouTube, TikTok et X. L'actualité comme vous ne l'avez jamais entendue. Une production hebdomadaire à ne pas manquer. Après avoir scruté des centaines de documents, fréquenté des dizaines de bibliothèques à travers le monde et s'être entretenu avec des acteurs et des témoins privilégiés, Père Jeanty, lui, est un monsieur qui a eu la possibilité de connaître des choses que les autres ignoraient. Mwen te nan radyo, mwen gen 17 an, lè m kòmanse ap pale avèk yon seri de mesye ki te pi gran pase m. Jacquelin Jean-Paul vous présente Histoire de la radiodiffusion en Haïti. Sous-titré De la propagande à la subversion, cet ouvrage illustré avec des images d'époque paru aux éditions du Syndicat raconte de manière chronologique les faits qui ont jalonné l'histoire du média de masse par excellence en Haïti de 1925 à 1957, de la HHK à Radio Jean-Jacques Dessalines, en passant par Radio Haïti, Radio Port-au-Prince, la MBC, Radio Diffusion Haïtienne, Radio Caraïbes, Radio Indépendance, la 4VEH et j'en passe. Découvrez le parcours de ces stations de radio qui nous ont informés, éduqués, divertis et qui nous ont parfois induits en erreur. Passez votre commande dès aujourd'hui sur Amazon ou au Syndicat. Pour information, composez le 819 328 67 97 ou écrivez-nous à Histoire des médias haïtiens à commercial gmail.com. Tous les dimanches soirs à 8 heures, ne manquez pas l'émission Opinion. En direct sur vos plateformes préférées, retrouvez chaque semaine quatre grandes voix du journalisme. Marc-André Jean de Clarity Times, Enoch Arisma de Référence FM, Emmanuel Paul de Caribbean Television Network et Jean Wickens Méroné de Telegram 360. Ils passeront en revue les événements marquants de la semaine, avec des analyses pointues et des débats passionnés qui vous feront revivre les moments forts de l'actualité. Soyez au rendez-vous tous les dimanches soirs à 8 heures sur Facebook, YouTube, TikTok et X. L'actualité comme vous ne l'avez jamais entendue. Une production hebdomadaire à ne pas manquer. Byenveni tout moun, bonswa nan yon lòt edisyon Opinyon. Opinyon, là où la parole libre est au rendez-vous. Se yon emisyon sosyo-edikatif kote nou analize aktyalite a ak yon je kritik, san patipri. Isit la, nou mete limyè sou reyalite yo, nou poze gwo kesyon epi nou ouvri deba sou desizyon ki afekte lavi Ayisyen nan tout kote nan mond lan chak jou. Jan w konnen l, nou mete nou 4 ansanm ki soti nan 4 medya diferan, mete ansanm pou nou prezante emisyon sa. Enock Arisma de Référence FM, Merone Jean Wickens de Telegram 360, Emmanuel Paul de Caribbean Television Network. Bonswa mesye, byenveni nan yon lòt edisyon Opinyon. Mwen kontan ansanm avèk nou. N ap kòmanse avèk Enock Arisma. Bonsoir Marc-André, bonsoir Merone, bonsoir Emmanuel Paul, bonsoir tout zanmi yo ki fidèl au poste. Emmanuel Paul. Bonsoir Marc-André, et bonsoir Merone, bonsoir Norky. Se yon plezi pou nou ansanm toujou. Merone. Bonsoir Marc-André, bonsoir Emmanuel Paul, bonsoir et Enock Arisma. E m kwè se toujou yon plezi pou nou ansanm. Vwala, jan nou di l, Opinyon se yon emisyon kote ke nou analize anpil enfòmasyon ki fè aktyalite pandan semèn nan e enfòmasyon ki a la une. E semèn sa, nou konnen se yon semèn ki te chaje an enfòmasyon, notaman an Ayiti, nan peyi Lèzetazini ak rès mond lan. Men n ap kòmanse avèk aktyalite dènyè minit nan peyi Dayiti, jan n konnen l mesye, se afè fòs miltinasyonal la, nou konnen nan aprèmidi a ki fè pèt kote ke nan operasyon lapolis avèk fòs miltinasyonal la t ap fè nan Latibonit. genyen yon sòlda ki tonbe, e pandan semèn sa tou, gen rimè ki t ap fè eta de konfli ki genyen ant direktè jeneral polis nasyonal la, Normil Rameau, e kòmandan fòs miltinasyonal la, e nou konnen lòt manman enfòmasyon pandan semèn nan, se lakou dapèl ki blanchi 3 prezidan ki fè pati CPT a, ki nou konnen ki te enkilpe nan afè BNC a, lakou dapèl blanchi mesye sa yo. Men ann kòmanse avèk sòlda sa ki tonbe pandan operasyon. Mwen t ap gade yon not kòmandan an chèf fòs miltinasyonal la, Godfrey, li soti fè konnen ke sòlda sa li te tonbe pandan operasyon an, yo te oblije transpòte l rapid nan elikoptè pou al pran swen, e ta sanble, m ap bay enfòmasyon kondisyonèl, ta sanble sòlda a li mouri. Nou panse ke se pa sa nou ta swete, paske mesye yo vini pou yo bay èd, malgre yo gen anpil zouti nan men yo, malgre yo gen anpil sipò, nou te ka di yo bezwen pou fè travay la. Jiskisi travay la poko efektif, men malerezman gen yonn ki tonbe, e nou konnen lè yon sòlda tonbe, li afekte tout lòt sòlda ki nan batay, li afekte polisye yo tou. M pa konnen ki reyaksyon nou e ki lòt enfòmasyon anplis nou ka pote sou dosye sa. Bon, sa n ap di se ke se yon enfòmasyon ki konfime pa la mission spéciale de soutien à la sécurité en Haïti. Gen yon nòt ki pote siyati Jeffrey Otongue, ki se kòmandan fòs MSS lan. Li konfime efektivman jodi dimanch 23 fevriye 2025 lan, gen youn nan ofisye yo ki fè pati de kontenjan kenyan an ki blese pandan yon operasyon nan zòn Ségur, nan Savyen, nan depatman Latibonit. Donk, ofisye a yo te transpòte li durjans pa vwa ayeryèn nan lopital. Donk, yo gen yon lopital ki gen yon lopital de nivo 2. Men malerezman, ofisye sa li sikonbe a blesi li. E jan w sot di l Marc André, se yon movèz nouvèl paske pa gen moun ki ta swete pandan l vin bay kout men nan yon lòt peyi pou l pèdi lavi l. E nou menm Ayisyen ki ap fè fas a sitiyasyon sa, m panse se dènye swè ke n ta fè pou ke ta genyen yon moun ki vin pote nou sekou pou l ta viktim nan yon kondisyon konsa. Enock? Bon, mwen menm sa m ka di se ke, bon, sa k rive a, mwen menm mwen panse ke se te inevitab. Men avan tou, menm jan lè yon polisye ayisyen tonbe nan batay pou pèmèt aske Ayisyen kapab viv nan yon klima sekiritè, e sa fè popilasyon an mal, sa fè nou menm kòm sitwayen pezib mal, enben, sa fè n anpil lapenn tou kòm sitwayen ayisyen ki reve wè peyi an viv nan sekirite, ki reve wè sekirite retounen nan peyi a, ebyen, sa fè n lapenn lefèt ke gen ajan MMS sa li menm ki li menm tonbe paske kanmenm yo vini, vin bay yon koudmen, vin ede peyi an, vin ede konbat bandi e k ap simen laterè ann Ayiti depi yon pakèt tan deja. E jan m di l la, se te prèske inevitab pou mwen menm paske lè, e m kwè, mwen rete kwè ke mesye yo menm yo te konsyan de nan kisa yo t ap rantre lè yo te deside vin ede batay kont bandi ann Ayiti. Paske bandi yo, yo vin batay kont yo an pou arete yo oubyen sa k mouri, sa k ka mouri nan kad echanj de tir. Donk, e bandi sa yo menm, yo mieux armés, yo trè byen ame, ban m di l konsa, yo trè byen ame. E m ap gade nan yon seri de imaj videyo ki soti nan dènye jou sa yo, m ap gade kantite katouch bandi sa yo, yo ap ekspoze sou rezo sosyo. Mwen menm, se yon bagay ki ekstrèmman grav. Donk, sa vle di ke non sèlman nèg yo gen de gwo zam nan men yo, men yo gen anpil minisyon tou ki pèmèt aske yo kapab kontinye simen laterè nan peyi a. Donk, jan m di lan, se te prèske inevitab ke, kòmsi genyen nan ajan MMS ki tonbe, menm jan sa rive jodi a. Donk, men, jan Mirone di l, nou menm kòm sitwayen pezib, nou ta swete ke pa genyen viktim nan kan fòs lòd yo, sitou lè y ap batay pou nou. Men malerezman, volonte n pa gen ankenn enfliyans sou sa k ap rive yo veritableman. Men nou swete ke ajan de lòd yo, lapolis, lame, epi MMS lan, donk, kontinye ede batay kont bandi yo, epi pou pèmèt aske popilasyon yo menm, popilasyon an kapab viv nan yon klima sekiritè finalman. Efektivman, Emmanuel Paul, ki eleman denfòmasyon anplis ou genyen oubyen opinyon sou aktyalite a konsènan fòs MMS la e Polis Nasyonal nan kad entèvansyon sa ki pèdi yon sòlda? Bon, e anvan n kòmanse, kite nou swete fanmi, paske gen yon lòt gwo pèt ki te genyen avèk Franck Etienne, e nou konnen ki se yon mapou, donk se yon lejann pou nou menm Ayisyen ki malerezman pase. Bon, e nou swete kondoleyans avèk tout fanmi li, tout Ayisyen, piske Franck Etienne kounye a se te jis yon moniman, donk pou nou tout Ayisyen. Donk, m panse li, n ap petèt gen posibilite pou fè yon lòt emisyon sou Franck Etienne, zèv li, e kisa li menm, donk, li pote pou literati ayisyèn nan, e malgre sitiyasyon difisil, donk, peyi a li menm l ap viv. E jan ou sot di l lan, Marc-André, nou tout, se dans un premier temps, e misyon an te anonse ke polisye a li blese, donk yo te kouri ansanm avèk li, espere ke li ta pral, yo t ap ka sove l. Donk, malerezman, l mouri. Men te gen yon rimè semèn pase, kòmkwa te gen yon lòt sòlda ki te mouri nan Kenskòf. E misyon an, li demanti enfòmasyon an, di pa genyen ankenn sòlda ki mouri Kenskòf. Okontrè, sòlda MMS yo, yo te jwenn posibilite pou yo te antre deloje bandi ki te nan zòn nan. Jan nou di l deja, donk, kèlkeswa pwoblèm yon moun ta kapab genyen ansanm avèk fòs miltinasyonal sekirite k antre Ayiti, se ke se de moun yo ki vin ede. Si nou te gen kapasite pou n rezoud pwoblèm nou pou kont nou, yo pa t ap la. Donk, li pa t nesesè, menm si se te yon ajan polis nasyonal ki la nan egzèsis misyon l ki la. Li pa nesesè, se pa byen ke nou oblije ap pèdi, donk, de polisye, donk, de ajan ki la, donk, pou ba nou sekirite. Men jan Enock di a, donk, te toujou genyen posibilite sa lè sòlda yo te vini konnen genyen posibilite pou te genyen ki pèdi lavi yo ladan l. Malerezman, mwen kwè se premye sòlda ki mouri, donk, nan MMS lan. Petèt nou ka jwenn lòt enfòmasyon. E mwen espere ke se dènye l ap ye tou. Epi, an atandan, donk, genyen lòt enfòmasyon ki bay, konbyen bandi ki te mouri, kijan operasyon an te fèt, kòman sa te ye. Donk, nou kapab kontante nou de sa n gen an atandan, n ap chache toujou. Efektivman. Alò, jan nou ka wè l nan semèn nan, gen 2 nòt de près ki soti, swa bò kote polis nasyonal la, ki demanti rimè ki ta fè konnen genyen tansyon ant direktè jeneral polis nasyonal la, Normil Rameau, epi kòmandan fòs miltinasyonal la, Godfrey Otunde. Tou lè 2 enstans yo soti nòt de près sa pou fè konnen pa gen okenn konfli antre yo, yo genyen bòn kowoperasyon antre yo. Kisa nou panse, mesye, ki ta alabaz rimè sa yo, ki ta fè kwè gen konfli antre 2 fòs yo? Nou konnen ki efè sa ka genyen sou mantal popilasyon an e menm sou fòs miltinasyonal la e polis nasyonal la tou bò kote kowoperasyon sa, ki bezwen yonn lòt nan kad travay k ap fèt la. Nou konnen polisye yo, se paske yo pa t ka fè travay la pou kont yo ki lakoz fòs miltinasyonal la vini, e fòs miltinasyonal la yo pa ka fè okenn operasyon san yo pa genyen polisye nasyonal yo ansanm avèk yo pou gide yo nan kad operasyon k ap fèt sou teren. M pa konnen kisa nou genyen kòm enfòmasyon ou an tèm danaliz sou kisa ki ta alabaz enfòmasyon sa yo. Nenpòt nan nou ka kòmanse. Ok, ban m di de twa mo rapid sou kesyon sa a. Konfli antre fòs miltinasyonal la e lapolis, se dènye bagay nou ta ka bezwen nan moman an. E paske konsta jodi a, mesye, li klè, se ke a mezi ke lapolis ap fè de twa ti operasyon, e bon, de moun ap aplodi, se nòmal, piske anpil moun swete sa. Dayè, moun swete menm ke gen de operasyon a grand echèl ki fèt pa lapolis, fòs miltinasyonal la epi lame. E, men a mezi genyen de operasyon k ap fèt, mesye, nou kapab konstate ke bandi yo, yo kontinye ap pran plis tèren toujou. E m pa konn si m twonpe m, paske mwen pa konnen ki kote non bandi yo rekile pa rapò a operasyon ke lapolis fè nan Pòtoprens, pa egzanp, ou yon seri de lòt kote. Olye kòmsi pou bandi yo ta rekile nan yon seri de zòn, ou wè ke bandi yo, yo menm, yo alofansiv nan yon pakèt kote. Yo ap eseye pran plis tèren e toujou. Dayè, dènye ka an dat, se pakèt, malgre pakèt entèvansyon ke, si w vle, operasyon ke bandi yo menm, atak ke yo al fè, yo kontinye ap fè nan zòn Kenskòf la. Sa vle di ke zòn Kenskòf la vin sanble se yon zòn ki estratejik pou yo, donk yo vle genyen espas sa a tou pri. Donk, se prèske toutan y ap fè atak sou zòn nan, malgre lapolis replike, fòs miltinasyonal replike, men yo kouri dèyè bandi, apre sa, bandi tounen pi rèd. Donk, jan m di lan, operasyon ki ap fèt yo jiskaprezan, yo pa pèmèt bandi yo rekile ankenn kote, okontrè, mesye yo toujou alofansiv. Donk, mwen kwè ke jodi a la, ke se yon rimè ki fonde oubyen enfonde, konfli, pwoblèm antre de estrikti sa yo, se dènye bagay nou ta ka bezwen nan moman an. Nou espere ke, se vre ke kapab toujou gen de dezakò, nou kwè sa. Dayè, lapolis gen dwa bezwen fè de operasyon nan de zòn e ke fòs miltinasyonal la, pou yon rezon pou yon lòt, donk, yo pa ka mete yo dakò avèk lapolis la, pou de rezon ke nou pa fòseman konnen. Se de posib. Jan m di, kapab gen de dezakò antre yo. Men, dezakò lan, li pa sipoze rive nan yon nivo kote ke de estrikti sa yo pa ka mete fòs yo ansanm pou ke yo kontinye e mennen operasyon konbat bandi, paske o final, objektif lan, se sa li ye, se konbat bandi. Donk, se sa n bezwen. Donk, nou pa bezwen konfli antre de fòs, de estrikti sa yo. Donk, se pou mesye yo degaje yo met tèt yo ansanm e ke, e finalman, pou ke estrateji ke yo pral defini nan domèn sekirite a kapab bay rezilta vizib, pou ke popilasyon kapab wè l e ke popilasyon kapab santi l, popilasyon kapab viv li. Mwen, m panse se sa ki enpòtan jodi a. Vérone, Emmanuel Paul, ki pozisyon nou sou dosye sa? Bon, sa mwen, sa m ka di, se ke, jan Enock sot di a, il n'y a pas de fumée sans feu. E se sa anpil moun repete an Ayiti. M sonje, sa gen kèlke mwa, e allons dire, sa gen apeprè 7 a 8 mwa, te genyen yon atik de medya an liy ki rele AyiboPost te pibliye, kote yo te revele de malèz ki egziste o nivo de la mission spéciale d'appui à la sécurité en Haïti, et particulièrement au niveau du contingent kenyan. En ce sens que, yo te plenyen anpil pou kolaborasyon ke yo genyen avèk lapolis. Gen de Kenyan ki temwanye, ki di ke, anpil fwa gon mank de kowòdinasyon yo konstate o nivo de lapolis. Pafwa gen de operasyon ki planifye, e polisye ki sipoze akonpanye yo pa mete yo disponib a tan. Pafwa, yon operasyon an fin planifye, yo deplase, lè yo rive sur le terrain, konpòteman ke y ap tann de polisye yo, se pa sa yo konstate. Yon ansanm de pwoblèm, e atik sa a, e li te tèlman pwovoke des remous, m sonje genyen yon radyo nan kapital la ki te fè eko avèk li. Donk, anplis de atik sa ki te pibliye, men se de tanzantan ou tande ke gen de rimè ki ap sikile e kòmkwa, tout n'est pas au beau fixe, ce n'est pas l'harmonie e ke tout moun te swete ki egziste nan rapò ki genyen ant la mission e MSSM e lapolis nasyonal. E sè dènye tan, vin jwenn avèk kriz antre giyimè ki genyen nan lapolis la, petèt ke n a gen pou nou retounen sou chapit sa a, a savoir ke gen dè operasyon ki pa bay rezilta, gen gwòy o nivo dè otorite, genyen de part et d'autre de moun anndan lapolis ki ap eksprime ouvèteman oubyen k ap itilize d'autres canaux pou fè pase de fristrasyon. Donk tou sa yo, yo fasilite ki sa? Yo fasilite ke gen de moun jisteman ki ka pwofite de klima sa a pou destabilize davantaj les forces de l'ordre e sa pa gen lòt rezilta ke l ap bay ke ranfòse bandi yo ou di mwen mete yo an meyè sitiyasyon pou kontinye alimante kawo ki genyen aktyèlman an Ayiti. Donk, se petèt pa inosan lè ke gen de moun ap fè sikile jan de rimè sa yo, ap di ke gen pwoblèm ant lapolis avèk MSSM ki petèt pa egziste kounye a, men se paske jisteman, jan m te sot di l talè a, jan de pwoblèm sa yo, yo abitye evoke an piblik, yo abitye etale sou laplas piblik, ki fè ke ka gen de moun ki ap eseye pwofite de sa. Men sa ke mwen si, se pa de moun ki gen enterè nan yon klima de stabilite, se pa de moun ki gen enterè nan retablisman de lòd an Ayiti ki kapab ap fè sikile de jan de rimè konsa. Paske yon moun ki gen enterè pou peyi a mache byen, pou ke se fòs de lòd yo ki genyen la haute main sur les bandits, se pa nan moman sa a, e se pa tip de rimè sa yo ke l t ap fè sikile, daprè mwen menm. Emmanuel Paul? Bon, e Marc-André, gen, li klè ke depi ke kote gen de ou twa moun, t ap genyen konfli, antre gimè, t ap genyen malantandi. M pa bezwen di w pou n ap pale la de milye de polisye e santèn de ajan nan fòs miltinasyonal la. Gen plizyè rezon pou gen konfli. Premyèman, n ap pale de yon lapolis ki trè mal ekipe, ki mal peye e ki ap fonksyone ansanm avèk dè ajan ki yo menm trè byen peye, trè byen touche. Donk sa, la deja gen yon fristrasyon. Lè polisye sa yo rann yo kont ke se pa fòseman taktik de konba Kenya yo ka metrize, alò fòs miltinasyonal la, ofisye ki vin ladann yo, yo pa fòseman pi byen prepare pase yo ke sa. Se di yo te ka fè mye. Ou gen de polisye ki anndan lapolis la ki kwè li pa t nesesè pou te gen yon fòs ki vini pou pwoblèm nan te rezoud, piske pwoblèm ensekirite a, li se yon pwoblèm politik, se yon pwoblèm fabrike dabò. Donk, lè w vin jwenn polisye sa yo k ap kolabore avèk yon sòlda sou kote l, ki l ap kenbe men l pou l montre men ki kote pou fè, men ki kote pou fè. Anpil fwa, nan kèk sikonstans, ajan fòs miltinasyonal la kapab plis reprezante yon pwoblèm pou lapolis lan ke li ke polisye a ke l ta ede, se pa paske ajan pa byen fòme, men l pa konnen zòn nan. E l ap kondwi, l ap gide yon moun ki touche apeprè 10 fwa plis ke li menm nan sa li menm li ta sipoze resevwa, ki genyen pi bon tretman pase l. Donk sa yo ap toujou genyen konfli. Mentnan, e se vre ke genyen dè nòt ki mete deyò, ki di pa gen konfli, e pa genyen, men jan n sot di deja, jan Meyoni sot di an, pa genyen, kòmsi pa, rimè pa konn kouri san pa gon bagay ki la. Sètadi gon bagay ki la, ann espere mentnan konfli sa pa rive nan yon nivo dejenere ase ke sòlda ki soti avèk PNH lan yo, o pwen ke lapolis ta oblije kite moun sa yo nan zòn nan, ta mete yo nan yon 100 baton, ta pral gen plis pèt toujou ki anrejistre. Donk, se klè ke gen yon konfli, se klè ke gen konfli, e m sonje premye minis lan te demanti enfòmasyon tou ki fè kwè genyen, li gen konfli avèk DG PNH lan, poutan nou te wè nan konferans de près kòman li t ap dedrese direktè jeneral lapolis lan, menm jan Jouthe te fè l yon lè pou menm direktè sa ankò. Donk, gon bagay ki pa mache, ann espere li rezoud pi rapid ke posib, paske nan tout bagay sa k gen la, gon sèl gon sèl pèdan, se jis popilasyon ayisyèn nan k ap pèdi. Donk, plis bandi yo ap pran tèritwa, plis y ap touye moun, se plis popilasyon an k ap pèdi, plis moun ap oblije kouri kite kay yo, e yo pa menm konnen kilè y ap soti. Jodi, avanyè, te gen Biden, e gon moun ki ta kapab tann petèt li lage pye l nan Biden. Jodi a, pa gen okenn kote ou kapab ale. Efektivman, m panse ke nou touche anpil pwen ki enpòtan, notaman dènye referans ou sot fè avèk fristrasyon ki ta genyen bò kote polisye nan PNH la, ki yo menm santi ke y ap mal touche, alòske polisye ki vini nan fòs miltinasyonal yo, se de polisye ki pran kèlke mwa de training epi ki vini espesyalman pou fòs la, alòske gen anpil nan polisye sa yo la ki se de polisye karyè ki pa vrèman jwenn avantaj oubyen ki pa vrèman jwenn yon seri de benefis polisye kenyan yo ap jwenn. Nou konprann depi gen fristrasyon, ap genyen anpil, ap genyen konfli e jan n souvan di l nan kilti ayisyèn nan nou konnen l, depi tèt la malad se tout kò a ki afekte. Lefèt ke gen konfli nan mitan CSPN an, se vre y ap kache l, yo pa vle pale de li, men tout moun ka santi gon tansyon, tout moun ka santi pa gen yon amoni nan mitan premye minis la e direktè jeneral polis nasyonal la. Nou konnen depi tèt la afekte, l ap gen repèkisyon sou tout kò a. Alò, lè ap avanse, mesye, n ap raple moun yo y ap swiv Opinyon. Opinyon, se yon emisyon sosyopolitik ke nou fè chak dimanch, mwen menm, Marc-André Jean de Clarity Times, Emmanuel Paul de Caribbean Television Network, Mérone Jean Weekends, Telegram 360, Eno Charisma, Radio Référence FM nan Gonayiv, pou nou bay lapawòl, laverite, san kontrent, pou nou pale de tout sijè nou panse ki denpòtans pou oditè, pou Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti ak rès mond lan. Lòt enfòmasyon nan peyi a, se kesyon 3 konseye prezidansyèl yo, eskize m, nou konnen ki te enplike de plen pye, ki tout moun konnen, ki te ka wè avèk prèv ki te bay nan dosye kòripsyon ki te gen nan BNC, dosye sa ki lakoz direktè jeneral BNC a ale, ansyen direktè jeneral BNC a nan kanpe lwen, nou poko konnen kòman sa pral pase, e genyen 3 konseye sa yo ki te pran kòb, ki t ap eseye kowonp direktè jeneral BNC a pou te ka remete misye nan pòs la. ULCC te mennen ankèt li, vini avèk anpil prèv, epi jounen jodi a, kou dapèl li blanchi mesye sa yo. Kisa nou genyen kòm analiz, kòm opinyon sou dosye sa? Pou mwen menm, pa gen anyen ki siprann mwen. Se yon lòt senaryo ke nou abitye avèk li e nou te ka remake tou yon ti jan bò kote konseye prezidansyèl oubyen prezidan Leslie Voltaire oubyen ansyen prezidan CPT a ki pa t janm vrèman pran okenn pozisyon e m ap raple m nan yon entèvyou li te bay an Frans, Leslie Voltaire fè konnen ke li pa gen okenn pouvwa pou ta pran desizyon kont 3 manm konsèy prezidansyèl la pou ta revoke yo. Kisa nou ka di an tèm denfòmasyon ou analiz sou dosye sa? Èske sa siprann nou oubyen nou te atann sa ta pral rive? N ap kòmanse avèk ou, Enock. Ok. Bon, mwen menm, menm jan avè w, sa pa siprann mwen, sa pa siprann mwen ditou, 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 paske, e m pral di w yon bagay la, sa fè mal, sa fè trè mal, men dans les faits, ou kap di ke kòmsi se sa l ye, se la réalité. E an Ayiti, depi de nombreuses années déjà, mesye, e la corruption, se pratikman se la norme. Mwen klè sou sa. E koripsyon an, se nòm li ye, paske e nou, m pa menm chita sou sa. M pa menm chita sou sa sèlman, non, sou bagay 3 konseye yo. Mesye, nou sonje Petro Caribe. Dosye Petro Caribe a, kantite lajan ke yon ansanm de gouvènan yo gaspiye, gade ki konplo ki fèt au plus haut sommet de l'État, de concert avec majistra ki te gen dosye a nan men l. Donk, mesye yo, yo touye, si w vle, mesye dam yo, yo touye dosye a, dosye a mouri, dosye Petro Caribe mouri. Mesye, nou, m panse ke nou te swiv, nou te prezan, nou te wè sa k t ap fèt, mouvman ki te konn fèt, rapò ki pwodui sou dosye Petro Caribe a. Ou wè, kòmsi kòripsyon an tèlman fò nan peyi a, antouka, les corrupteurs et les corrupteurs et corrompus tou, yo tèlman pwisan nan peyi a, yo fè, yo touye dosye a. E m sonje ke gon avoka k ap travay sou dosye, ki t ap travay sou dosye sa a, Misye di, wè dosye sa a, dosye sa a, nou gen l pou 50 an. Ou wè, men apre, menm apre 50 an, pwosè sa p ap ka fèt. Ofèt, jodi a se reyalite. Enben, jodi a la, Petro Caribe, ou wè ke moun ki nan konsèy lan, yo pa t manifeste ankenn volonte pou ke yo te ekate 3 konseye sa yo ki enplike nan skandal lan. E ke nèg yo, yo kontinye ap syeje, ap fè tout bagay, ap pran desizyon nan non popilasyon an. Men a kisa w ta ka atann ou? Mentnan, malgre gen de efò ki fèt, ke menm lè m di nan Petro Caribe, gen de efò ki fèt, gen de efò k ap eseye fèt kanmenm nan peyi an kont kòripsyon. Men ofèt, e se domaj ke kòripsyon toujou rete nòm nan peyi an, e m panse ke batay sa se yon batay ki ekstrèmman konplike, men fò on jou ou on lòt nou reyisi fè l, nou reyisi fè batay kont kòripsyon sa. Men ankò yon fwa, kòm kòripsyon se nòm nan peyi an, e 3 konseye ki konsène pa dosye sa, dosye BNC a, donk se prezidan yo ye, y ap deside pou peyi a, yo genyen kontwòl anpil moun, yo benefisye de konplisite oubyen de konivans, menm si w vle, de konseye parèy yo, piske nan mòd moun yo, nou konnen gen yon pwovèb ki di sa w frekante se li w ye. Si w dakò aksepte chita avèk de moun ki enplike nan yon skandal konsa, sa vle di ke se prèske menm bagay la nou ye. E nou sonje skandal tou pale anpil ki fèt pou dosye lajan entèlijans lan. Donk, sa vle di ke kòripsyon an se nòm, jan m di l deja, mwen repete l ankò, se nòm li ye nan peyi an, donk sa pa siprann mwen. E se domaj. Erone? Mwen, sa m ka di sou, sa m ka di sou dosye sa, se ke, an tou premye lye, nou ap konstate ke nou anfas yon sosyete ki an kriz a tou lè nivo. E mwen pale de kriz pou ki rezon? Paske nan dosye 3 konseye prezidan yo, menm jan avèk plizyè lòt dosye ki pase, gen sa w ta ka rele yon predispozisyon bò lakay sitwayen yo pou yo rejte kèlkeswa desizyon ki soti o nivo de Leta. Lajistis se youn nan sektè ki viktim de sa, de prejije sa a, e si w vle yon prejije defavorab ke sitwayen yo fè. Donk, sa tradwi an kriz de konfyans. Moun pa kwè nan enstitisyon, yo pa kwè nan lajistis. Men nan sa m di a, se pa pou jistifye ke ta kapab genyen yon desizyon ki pran, ki ta ka kont oubyen an favè 3 konseye prezidan yo. Se ke, kèlkeswa fason jij ki nan kou dapèl yo ta tranche, byen antandi, fò nou di sa ki soti a, se pa yon desizyon final, se pa fèmeti dosye a konplètman ke jij yo òdone, men pito yo bay sa yo rele yon, yo pran yon, bon, m pa sonje tèm jiridik lan, men se yon desizyon ke yo pran anvan menm ke enstriksyon an fini. Wè, donk yo tranche sou yon mosyon, si w vle, pou pèmèt ke jij la, dayè yo òdone jij la kontinye enstriksyon an. Donk, ann sipoze ke jij nan kou dapèl yo ta deklare ke jij la te byen deside lè l te mete manda dèyè 3 konseye prezidan yo. Ou t ap jwenn de moun ki ta pral leve lavwa, pami yo avoka 3 mesye sa yo ki ta pral di w ke se yon desizyon ki pran sou enfliyans, paske gen de sektè ki t ap mande pou voye mesye sa yo ale, yo pral mete l sou, yo ta pral mete l sou le kont de la politik. Poukisa yo t ap ka itilize l sou le kont de la politik? Se paske jisteman nou an afè a dè enstitisyon ki fèb, ou gen yon jistis ki fèb, donk moun pa gen konfyans dan lè enstitisyon. Men kriz lan li pa sèlman o nivo de la jistis, li o nivo de la sosyete an jeneral. Pou bon plezi yon moun, li ka deside l mete yon kaskèt de kowonpi, li mete yon kaskèt de malfetè sou do yon moun. Mentnan pou m rantre nan dosye a li menm, nan pwofondè dosye a, e pèsonèlman, pèsonèlman, mwen te panse sa ta ka rive. Sètadi, pou mwen, l pa yon sipriz. Odela di fèt ke mwen konnen gen kriz sa a nan sosyete a, men l pa yon sipriz paske m konnen ke ann Ayiti, menm jan a plizyè lòt peyi, se pa ann Ayiti sèlman, dayè, tout moun ap wè sa k ap pase nan lemonn, suivez mon regard. Aktyèlman, genyen yon tradisyon, si w vle, ke moun ki opouvwa, jeneralman moun ki okipe egzekitif, pouvwa egzekitif, yo egzèse yon sètèn dominasyon sou moun ki nan lòt pouvwa yo. Lè nou te gen paleman, ou wè sa k te konn pase. Ò, palemantè yo, yo depozitè de la souverènte nasyonal, yo kodepozitè de la souverènte nasyonal o menm tit ke yon prezidan de la Repiblik. Men nou wè, kanmenm, sa pa t anpeche te genyen de tantativ pou vasalize lè palemantè, oubyen nou ta ka di pito gen de palemantè ki te aksepte d'être des vassals de l'exécutif. M pa bezwen pale w pou de jij, de moun, menm si refòm ki te fèt te ba yo de meyè tretman salaryal, men yo rete kanmenm de moun ki bezwen de privilèj ke yo pa toujou genyen. Donk, yo fasilman de moun ke moun ki nan egzekitif ka soudwaye. E le fèt ke te gen anpil apèl ki t ap fèt pou mande mesye sa yo demisyone, yo pa t janm demisyone, yo rete ferme à la barre, yo akwoche yo o pouvwa. Donk, pou mwen, se te previzib ke sa ta ka rive e ke yo ta mande e retire manda dèyè yo. Mentnan, il y a un combat qui reste à mener. Le combat qui reste à mener, selon mwen menm, se ke jodi a, sosyete a kapab kontinye jwe wòl de vijil li pou fè an sòt ke mesye sa yo, menm si yo retire manda dèyè yo, enben, lè yo pa nan estrikti prezidansyèl la ankò, si enstriksyon an pa gentan fini, paske nan jan nou wè l ap pase la, sa ka rive jij ki sou li a ka dekouraje, ou ka tande yo pase l ba yon lòt jij, menm si lalwa di enstriksyon jeneralman dire 3 mwa, men nou gen abitid avèk dè enstriksyon ki dire dè zane. E m ka site plizyè ka, plizyè dosye nou konnen, de dosye ki te defreye lakwonik, ki te trè medyatize, e jodi an ki toujou rete o stad denstriksyon. Li soti nan premyè enstans, l al nan kou dapèl, li rive nan kou kasasyon. Donk ou pa janm konnen ki sa k soti ladan l, kiyès ki te komèt zak yo. Donk nou abitye a sa. Donk wòl de vijil sa, sosyete a ka kontinye jwe l pou ke a nenpòt ki moman, mesye sa yo ka gen posiblite reponn menm jan a nenpòt ki sitwayen devan tribinal pou akizasyon ki peze sou do yo. Emmanuel Paul, an nou avanse. Alò, m ap kite w opine, men lè nou konnen Leslie Voltaire te lanse yon batay kont kòripsyon, kote ke li fè konnen li pase enstriksyon bay lajistis, lapolis, pou ta pouswiv yon seri de moun nan gouvènman yo akize ki de konivans avèk bandi yo, alòske CPT a nan sen pa l li pa kòmanse. Jan yo souvan di l, charité bien ordonnée commence par soi-même. M pa vle dirije opinyon nou, Emmanuel Paul, men an nou eseye wè kòman desizyon kou dapèl pran pou fè konnen ke mesye sa yo pa pasib devan tribinal de dwa komen, kòman sa ka afekte kesyon kòripsyon, ankouraje yon seri de lòt moun nan leta fè dezòd paske yo konnen ke yo pa pral gen okenn pouswit jidisyè kont yo. Bon, nou sot etabli sa deja ke lajistis pa blanchi 3 ko-prezidan yo a pwòpreman pale. Kèlkeswa nan nivo, nan jan desizyon an te soti, t ap genyen yon remou, t ap genyen t ap gen pale pou la senp e bòn rezon ke genyen dè avoka ki kapab eksplike w ke konseye sa yo, yo pa jwi de menm privilèj ke la konstitisyon 1804 amande oubyen 1804, kèlkeswa konstitisyon ta konsidere a, yon prezidan ta jwi. Donk, yo ta ka eksplike ke atik ki nan konstitisyon an, se de bagay ki la pou yon prezidan ki eli. Li pa t prevwa yon CPT. Li pa t prevwa CPT, se pou yon prezidan ki eli. Men konsa tou, ou kapab jwenn lòt avoka ki eksplike ke se la fonksyon ke la konstitisyon li, alò, li pwoteje, li pa yon endividi, se pa kondisyon moun nan, donk li menm li vin eli an. Men sa mwen menm sa ki endinye m nan koze a, e se pa ke desizyon, se pa desizyon jij lan, okontrè desizyon jij lan, li reprezante yon sòt d'épée Damoclès pou mwen, repete André Michel, donk sou tèt konseye yo, paske lakou dapèl di enstriksyon kapab kontinye, nenpòt lè mesye sa yo pa nan wòl sa yo ankò, yo kapab pouswiv yo, e yo p ap ret la pou tout tan. Mentnan, an nou espere dosye sa p ap pase menm jan ansanm avèk Petro-Caribe, menm jan ansanm avèk yon bann lòt dosye koripsyon k genyen. Donk, ap gen yon bagay ki di ladann. Men, pou senp sitwayen k ap swiv kesyon sa, si moun k ap viv aletranje oubyen, l ap difisil pou eksplike yon etranje ou Gon peyi k ap chache èd entènasyonal. Mwen tande Guterres ki mande anviwon 900 milyon dola semèn sa pou ede Ayiti. Epi ou genyen de moun ki la o pli wo somè ki akize nan zak koripsyon. Donk, li vin kreye yon pwoblèm, li vin fè yon sòt de pa gen moun k ap respekte nou. Yo te deja derespekte nou deja, yo te deja pa respekte nou deja. Men li difisil pou yon etranje pran nou serye lè yo konnen kòmsi de moun ki la, ki ta sipoze fè respekte lalwa, ki ta sipoze au-dessus de tout soupçon. Donk, e poutan ou wè se yo menm ki, m ta di w, enplike nan de dosye. E konpòtman lòt konseye yo ankò pi grav. Se de moun yo ki ap sèvi avèk 3 e prezime kowonpi yo pou kapab bay kowòm. Mentnan ou pa ka prezidan. Sètadi akizasyon k plonje sou do konseye sa yo, fè yo pa elijib pou yo vini prezidan jan sa te prevwa, men yo ka rete nan konsèy la. Alò ki diferans ki genyen ant moun k ap dirije konsèy la ansanm avèk yon lòt, piske se menm privilèj, donk yo di yo genyen. Donk, sè di, lè 4 lòt konseye, lè Fritz Jean, Edgar Leblanc, e Leslie Voltaire ansanm avèk lòt konseye, se di, yo konfòtab avèk 3 mesye yo sou kote yo, e si yo konfòtab ansanm avèk yo, se di yo dakò ke mesye yo pa fè anyen ke yo pa ta kapab fè, paske ou pa kapab, ou pa ta ka pran yon moun mete la nan yon fonksyon, li chita kote w, li gen menm fonksyon ansanm avèk ou, epi li gen de dout sou li, e lejitim, nou pa ka di dout yo te pwouve, paske se lajistis ki rete pou kondane yo, epi ou kite yo la, donk tout moun ap gade, se trè demoralizan. Mwen dakò avèk ou a 100 pou 100. M panse ke, alò, jan n konnen l, se, m panse kou dapèl kreye yon opòtinite pou mesye sa yo pa janm gen okenn pouswit jidisyè kont yo. Nou p ap bay tèt nou manti, nou tèlman gen dosye lajistis poko janm panche sou yo, se de dosye ke kabinè denstriksyon fè ankèt li, men kou yo rive nan pi wo nivo kote ke pou yo pouswiv moun yo, se swa yo fè konnen se de pouswit politik, menm jan sa fèt nan semèn nan avèk yon seri de manda lapolis ansanm avèk lajistis mete kont yon seri de moun yo jije ki gen pou wè avèk bandi nan peyi a, epi genyen de patizan oubyen avoka ki fè konnen ke se zafè politik. M poko janm wè yon moun nan peyi Dayiti, lapolis oubyen lajistis ap entante de zaksyon an jistis kont li pou yo pa fè konnen ke se de pouswit politik. Sa vle di n konnen ke se de bagay ki fèt, mesye yo ankò yo itilize pouvwa yo, yo bay tèt yo yon opòtinite pou yo fè manda yo a, oubyen pou yo fè tan y ap gen pou yo fè nan tèt CPT a, san pa gen, san okenn enkyetid, epi n konnen lè gouvènman sa a pèdi manda li a, yon lòt gouvènman eli nan peyi a, pa gen okenn pouswit jidisyè ki pral fè kont yo. N ap raple moun yo y ap swiv Opinyon, li fè 8 è 46 minit. N ap pran yon ti poz tou kout, lè nou retounen, n ap prale nan entènasyonal la, notamman nan lè peyi Lèzetazini, kote ke nan semèn sa a, genyen prezidan ameriken an atravè Depatman Homeland Security e USCIS ki pran desizyon sou kesyon TPS pou Ayiti, e gen anpil, anpil spekilasyon k ap fèt ki fè konnen ke gouvènman a Donald Trump lan ta sanble pral koupe TPS pou Ayisyen yo. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen nan kèk minit. Tous les dimanches soirs à 8 heures, ne manquez pas l'émission Opinion, en direct sur vos plateformes préférées. Retrouvez chaque semaine quatre grandes voix du journalisme. Marc-André Jean de Clarity Times, Enoch Arisma de Référence FM, Emmanuel Paul de Caribbean Television Network et Jean Wickens Méroné de Telegram 360. Ils passeront en revue les événements marquants de la semaine, avec des analyses pointues et des débats passionnés qui vous feront revivre les moments forts de l'actualité. Soyez au rendez-vous tous les dimanches soirs à 8 heures sur Facebook, YouTube, TikTok et X. L'actualité comme vous ne l'avez jamais entendue. Une production hebdomadaire à ne pas manquer. Après avoir scruté des centaines de documents, fréquenté des dizaines de bibliothèques à travers le monde et s'est entretenu avec des acteurs et des témoins privilégiés, Pè Jeanty, lui, est un monsieur qui a eu la possibilité de connaître des choses que les autres ignoraient. Mwen te nan radyo, mwen gen 17 an, lè m kòmanse ap pale avèk yon seri de mesye ki te pi gran pase m. Jacquelin Jean-Paul vous présente Histoire de la radiodiffusion en Haïti. Sous-titré De la propagande à la subversion, cet ouvrage illustré avec des images d'époque paru aux éditions du Syndicat raconte de manière chronologique les faits qui ont jalonné l'histoire du média de masse par excellence en Haïti de 1925 à 1957, de la HHK à Radio Jean-Jacques Dessalines, en passant par Radio Haïti, Radio Port-au-Prince, la MBC, Radio Diffusion Haïtienne, Radio Caraïbes, Radio Indépendance, la 4VEH et j'en passe. Découvrez le parcours de ces stations de radio qui nous ont informés, éduqués, divertis et qui nous ont parfois induits en erreur. Passez votre commande dès aujourd'hui sur Amazon ou au Syndicat. Pour information, composez le 819 328 67 97 ou écrivez-nous à Histoire des médias haïtiens à commercial gmail.com. Mèsi paske w rete konekte Opinyon. Nou retounen pou dezyèm tranch emisyon sa. Jan nou konnen l, mesye, enfòmasyon semèn sa ki lakoz anpil strès nan kominote ayisyèn nan Ozetazini, se desizyon Depatman Homeland Security li pran pou fè yon retrè pasyèl de arete gouvènman Joe Biden nan te pran pou te pwolonje tps pou Ayisyen yo jiska fevriye 2026 e redezinye tps pou Ayisyen ki te la nan peyi a avan 4 jen 2024. Nouvo direktè DHS la, li pran, li fè yon retrè pasyèl de arete sa, kote ke olye de 18 mwa tps ki te bay pou Ayisyen yo, li redwi l a 12 mwa, sa ki pral lakoz tps pou Ayisyen, swa ki te nouvo, ki genyen l nouvo, oubyen moun ki te la depi 2010 yo, l ap ekspire 4 out 2025 ki pral vini la, e Depatman Homeland Security yo bay tèt yo jiska 4 jen 2025 pou pran yon desizyon pou di èske y ap retounen avèk tps pou Ayiti oubyen yo p ap retounen avèk li. Mwen menm, m se yon moun ki toujou yon ti jan optimis, m toujou panse ke bagay yo ka amelyore kont teni de sitiyasyon nan peyi Dayiti, men lè mwen baze sou sa ki sot pase avèk Venezuela, mwen yon ti jan trè pesimis sou potansyalite pou gouvènman Donald Trump lan ta retounen avèk tps pou Ayisyen yo. M pa konnen opinyon pa nou. Ann kòmanse avèk ou Emmanuel Paul ki toujou ap swiv dosye imigrasyon nan Caribbean Television Network k ap fè yon travay serye. Ki opinyon pa w sou posibilite pou gouvènman Donald Trump lan ta rebay Ayisyen yo tps swa pou 12 mwa oubyen pou 18 mwa ankò apati de 4 jen 2025 k ap vini la? Alò, Marc-André, menm jan ansanm avèk ou, mwen m trè optimis pa nati, men mwen, semèn sa yo, m vin yon ti jan trè, kòmsi pèdi espwa oubyen trè pè pa rapò avèk jan administrasyon Donald Trump nan, li menm l ap fonksyone sou kesyon tps yo. Mwen panse gen de desizyon. Donald Trump ap chache tèt li nan laprezidans piske li fèk vini, gon ekip bagay li poko konprann. Alò, lè m di poko konprann, se pa paske li pa gen eksperyans prezidan non, piske li te la depi 4 an deja. Nan desizyon administrasyon Biden pran yo, sou kesyon tps, sou kesyon pwogram parole imanitè, lòt pwogram yo, gen dè enfòmasyon yo poko konnen. Se a mezi ke y ap avanse, y ap pran dè desizyon sou chak sa yo dekouvri, paske se pa t de moun yo ki te gen yon preparasyon vrèman, ki te la di ok, men tèl dosye m pral atake avèk li, men tèl dosye. Donk, a mezi ke y ap revize dè desizyon administrativ, donk nan nivo administrasyon Biden nan, se konsa y ap pran desizyon. Mwen panse Trump te kòmanse pale sa a nan yon konferans li t ap bay semèn sa, e li di l retire tps. Alò, objektif lan se te retire redezinyasyon tps administrasyon an te bay, nou sonje te gen yon redezinyasyon pou 30 jen, E ane pase, m kwè, 2024. 2024, yes. Wi, donk te gen yon redezinyasyon ki te pèmèt tout moun ki te vini sou pwogram Biden, moun sa yo te vin kalifye. Objektif administrasyon Trump lan, se te retire TPS pou moun sa yo, epi retire ekstansyon administrasyon an te bay pou moun ki te gen TPS deja, TPS t ap fini. Donk, sètadi, konprann byen, wi, yo pa t fin konprann twò byen. M panse semèn sa a, anfèt, semèn, apati de lendi k ap vin la, donk demen si Dye vle, yo pral kòmanse pran lòt desizyon pou anonse kiyès nan TPS yo y ap retire, piske gen 2 TPS ki an vigè kounye a. Donk, y ap retire, se trè pwobableman y ap retire Nouvo TPS la? Nouvo TPS lan, sa ki te gen redezinyasyon an. Epi, y ap kite lòt TPS ki te la, paske moun yo vize, se moun ki vini nan kad pwogram imanitè la. Donk, pwogram Biden nan. Alò, se pa ke yo dakò ansanm avèk lòt moun ki gen TPS yo, non, men imedyatman, desizyon ki imedya administrasyon ap pran, m kwè Kristi Noem, li genyen yon konferans pou laprès l ap bay semèn sa, sou kesyon TPS lan, mwen kwè se petèt mèkredi oubyen jedi, genyen de desizyon ke yo kapab pran, lòt desizyon yo kapab pran. Mentnan, mwen prèske anvi di si administrasyon an retire TPS, se petèt sinik sa m pral di an, se ta petèt yon pi bon desizyon pou Ayisyen, e kontrèman a sa n ta panse. Pou ki rezon? Se paske si n baze sou premye TPS Donald Trump te retire an 2017 lè l te vini, te gen yon jij ki te anonse ke desizyon pou bay TPS se yon bagay legal li ye, ou pa kapab retire yon desizyon administrasyon anvan w te pran ki te lejitim. Donk, sou baz kontinuite de Leta, moun yo dwe TPS lan. E jij lan te mete, e moun ki genyen TPS nan peryòd lan, m ap chache enfòmasyon sou li pou m bay plis, m kwè Marc-André ou kapab gen sa tou. Toutotan ke pa gen yon desizyon final ki pran, yon desizyon jistis ki pran final, moun sa yo ap kontinye travay sou TPS yo. Sa k te fè TPS lan te fini, moun yo te kontinye travay toujou, o pwen ke m kwè Donald Trump li te bay yon lòt, yon ekstansyon fòse. W a korije m sou sa si ou gen enfòmasyon sou li, Marc-André. Donk, pral gen de desizyon k ap pral pran. Demen, si Dye vle la, ap gen anviwon 12 ou 13 minis jistis lokal, sa nou rele Attorney General yo ki pral depoze yon plent avèk plizyè lòt òganizasyon k ap defann dwa imigran pou kapab atake desizyon an. Donk, ann espere kapab gen yon desizyon jidisyè similè ke sa k te pran donk sou premye administrasyon Trump lan, sa k ta kapab bay moun yo yon ti, ka fè yo rale yon souf. Men jan m di w lan, ap gen lòt desizyon ki pral pran pou semèn sa. M pa vle fè tankou jan m wè anpil moun sou rezo sosyo ap fè pou chaje tèt moun yo, lage moun nan kouri. Men se si ke ap gen anpil desizyon ki gen a wè ansanm avèk Ayisyen, administrasyon Trump lan li pral anonse. Èske tout ap kenbe? Nou pa konnen, paske nou konnen mesye sa se yon moun ki gen anpil emosyon. Petèt si genyen de moun, si te gen Leta Ayiti tout bon, e CPT ki la, donk yo te plizoumwen kòmsi kè apwopo de Ayisyen tout bò a. Donk se lè pou yo ta, jan w te di deja, Marc-André, mete kèlke lòbiyis, fè yon ti pale ansanm avèk misye, paske se yon moun ki renmen lè yo flate l, pou pwoteje moun yo, paske n ap pale anviwon de prèske 600 mil moun. 520 mil moun. Se 520 mil moun ki te genyen deja, san konte moun ki vini nan pwogram Biden nan, gen anpil moun ki poko, se di n ap pale de anviwon 600 mil moun, se di plis pase demi milyon. Donk, se di moun sa yo la ki ta oblije kouri retounen, byen ke l trè enpwobab ke tout moun yo ta retounen Ayiti pandan sou administrasyon an, men se kanmenm grav. Wi, se trè grav. Alò, avan m bay lòt mesye yo pale, an tèm denfòmasyon de sa w te di a, an 2019, lè Donald Trump te la, li te pran desizyon pou tèmine TPS, tèmine totalman TPS, kit moun ki te la depi 2010, e nouvo moun ki te vini, li te pran desizyon pou tèmine l. Te gen yon jij federal ki te entante yon desizyon an jistis kont Donald Trump. E depi gen yon jij federal ki entante yon jistis, toutotan poko gen yon desizyon final ki pran, swa dosye a ale nan Lakou Siprèm pou tranche, moun ki te gen TPS yo, yo toujou benefisye de dwa estati tanporè la li bay. E se sa ki te fè dosye a t ap trennen, trennen jiskaske gouvènman Joe Biden lan te vini, lè Joe Biden vini, li totalman anile desizyon Donald Trump te pran pou te revoke estati tanporè moun ki te la depi avan yo. E se sa k vin lakoz te vin gen plizyè TPS. Moun ki te la depi 2010 yo jiska 2011, yo te gen yon TPS, epi chak ane, oubyen chak 18 mwa, yo vin bay yon ekstansyon pou moun ki te la avan yo. E si gen nouvo moun ki vini, lefètke kondisyon Ayiti pa amelyore, pa egzanp, lè lanmò Jovenel, akoz de lanmò Jovenel, yo te vin redezinye Ayiti pou yon lòt TPS. Nouvo moun ki vin vini yo vin benefisye de yon TPS diferan. E se sa ki lakoz an 2024, moun ki te vini nan dènye moun ki te vini nan Biden yo, yo te vin gen yon TPS separe. Si moun nan te la avan 4 jen 2024 e ki te toujou nan peyi a pati de 3 out 2024, li te ka aplike pou TPS. E se moun sa yo notamman ki sible nan desizyon sa a Kristi Noem li pran nan semèn sa a. Yo pral gen pou pibliye desizyon yo pran nan Federal Registry. Federal Registry se ekivalan Moniteur nan peyi Dayiti. Demen yo pral pibliye arete sa yo pran ladan l, yo pral gen pou bay plis eksplikasyon sou desizyon an e yo bay tèt yo jiska 4 jen 2025 k ap vini la pou swa chwazi kontinye TPS pou Ayiti oubyen kanpe l, e jan m te di l, se menm jan sa yo te fè pou Venezuela, yo te fè yon retrè pasyèl de arete gouvènman Joe Biden lan te pran pou te bay yon ekstansyon epi redezinye Venezuela pou TPS, epi kèk semèn aprè yo vini, yo tèmine TPS pou Venezuela. Jan n souvan di l, si pa genyen des actions en justice ki entante kont gouvènman Donald Trump lan, swa nan nivo demokrat yo oubyen des juges fédéral, oubyen gwoup ayisyen ki santi desizyon an li ilegal pou ta entante yon aksyon an jistis, se pa ke nou pral genyen Donald Trump, paske gouvènman an li gen dwa pou tèmine TPS. TPS se yon estati tanporè li ye, se pa yon bagay ki te vote nan Kongrè a. Yo gen dwa pou yo tèmine l oubyen pou yo kontinye l. Men tenan kont de sitiyasyon nan peyi Dayiti, rezon ki te fè yo te ba nou TPS la, li toujou la. Pwoblèm yo toujou la, yo pwoban, tout moun ka wè yo, nou gen dwa avèk estati sa. Si gen Ayisyen ki santi dwa yo leze. Alò, Marc-André, m te bezwen fè yon nyans tou rapid vit. Alò, jij lan yo pa ka entante aksyon yo pou kont yo, se de Attorney General ki pou entante yo. Donk, jij la kapab resevwa aksyon an li menm, men yo menm yo pa kapab deside sou administrasyon an pou kont li. Donk, m panse se jis pa oubli ou te mete sa. De gwoup moun nan popilasyon an ka pote plent tou, se sa m ta pral di. Si gen Ayisyen ki santi ke desizyon an ilegal, yo ka pote plent bay Attorney General la, Attorney General la ap fè swivi bò kote jij la nan nivo federal pou aksepte plent lan, e lefèt ke plent lan aksepte, toutotan pa genyen on, kòman m te ka di sa, on trial, kòman n di sa an kreyòl, on jijman ki fèt pou dosye a li tranche, gouvènman federal ap vini, li di men pou ki rezon l panse TPS la sipoze kanpe, e moun ki pote plent yo ap di men pou ki rezon yo panse TPS la sipoze kontinye, jis pou dosye a li gen swivi ki fèt. Si pa gon bagay konsa ki fèt, m panse ke 4 jen k ap vini la, y ap pran desizyon pou kanpe l. Merone, Enock, nou ka bay opinyon pa nou sou dosye sa. Nou panse ki trè enpòtan pou moun k ap gade nou yo la, notamman ki lakoz anpil strès pandan semèn sa ki sot pase la. Mwen menm gen anpil moun k ap rele m, ap mande kisa pou yo fè, kisa yo pa sipoze fè. Anpil moun ki gentan ap panse avèk Kanada, e Kanada nan moman an la li pa posib ditou. Nou panse ke se devwa nou pou n bay enfòmasyon pou moun yo ki bezwen bon jan enfòmasyon. Bon, nouvèl pou redwi tan TPS lan e pou Ayisyen. Donk, nouvèl sa pran anpil Ayisyen de kou, paske gen anpil moun ki te tabli jiska 3 fevriye 2026, yo konnen ke se lè sa TPS ap fini. Donk, e kòmsi yo te panse yo gen yon ane pratikman la, 1 an, pou ke yo fè sa yo gen pou yo fè, pou eseye, si w vle, regilarize sitiyasyon yo, donk paske gen yon pakèt lòt opsyon, oubyen pou gade ki kote yo ka met kò yo. Mentnan, nouvèl sa a te pran anpil Ayisyen de kou, e jan w di an, pwovoke anpil strès nan mitan konpatriyòt yo. Mwen, m panse ke desizyon sa a, li antre nan menm lojik ke Trump bagay ke l te toujou di. Klè. Men m panse tou, sa patisipe de yon volonte pou rann imigran ayisyen yo, ki pa gen yon estati pèmanan Ozetazini, pi enkonfòtab ke jan sa te ye deja. Paske, ki enplikasyon, antouka, desizyon sa a li menm li pral genyen? E an out k ap vini la, donk, si pa gen yon desizyon ki pran, ann di 4 jen rive, e ke administrasyon amerikèn nan, li di ke, bon, li kanpe TPS, donk, an out, E koulye a la, an out, moun ki te gen TPS, si w vle, e sèlman yo, donk, yo p ap genyen ankenn estati, si w vle, Ozetazini. Yo p ap gen yon estati legal Ozetazini. E depi w pa gen yon estati legal nan peyi a, donk, ou vin sijè a depòtasyon. Donk, nenpòt lè ICE ta kwaze avè w, donk, yo ka tou arete w, piske w pa gen ankenn estati, ou pa legal nan peyi a. Paske, toutotan ke w gen estati a, e ou gen TPS la, ou gen yon estati tanporè, donk ou ka viv nan peyi a. Men depi w pa gen okenn estati, donk yo ka arete w nenpòt lè, kote yo jwenn ou, epi yo depòte w. Mwen, m panse ke demach sa, desizyon sa, li enskri nan lojik sa. Mentnan, menm si yo pa ta depòte yon moun kòmsi ki vin pa gen estati nan peyi a, donk ou pa ka travay pratikman. Paske gen de moun, se yonn nan gwo pwoblèm anpil Ayisyen genyen tou. Sètadi, ou gen kat travay ou, li pa itil ou anyen, oubyen kat travay ou fini, ou pa ka travay. Donk, gen anpil moun ki pral oblije chèche travay anba tab, alòske gen de djòb nòmal ke yo te genyen ki te pèmèt ke yo jere tèt yo, yo jere fanmi yo plizoumwen. Donk, sa pral konplike sitiyasyon anpil moun si ke sa ki anonse yo fèt. Mentnan, e mwen m panse tou desizyon sa pran la pral rann avni anpil Ayisyen pi ensèten toujou, anpil Ayisyen k ap viv Ozetazini e ki pa gon estati pèmanan, ki gon estati tanporè. Gen anpil Ayisyen, fò m di sa, ki te kòmanse al lekòl, ki te vini nan pwogram Biden e petèt un petit peu avant, ki te kòmanse al lekòl, ki te kòmanse ap aprann yon metye, jodi a la, yo oblije kanpe sou demach sa yo paske yo pa konnen de quoi demain sera fait par rapport à desizyon ki anonse yo. Gen anpil Ayisyen ki te gentan ap degaje yo trè byen, t ap defann yo trè trè byen isit, ki te gentan ap fè bon jan pwogrè nan peyi an, ki oblije ap reflechi ak lòt opsyon. Gen Ayisyen ki te panse, si w vle, achte kay nan peyi an, ki te panse achte machin nèf nan peyi an, men ki jodi a oblije ap reflechi a de fwa pou wè èske yo ka fè bagay sa yo, yo oblije kanpe sou bagay sa yo. Donk sa vle di ke 4 pwochèn ane sa yo la, donk se de bagay ki pral konplike pi plis chak jou pou Ayisyen yo. Si pa genyen anyen ki fèt, si pa gon leve de boukliye ki fèt, e de la part de contre-pouvoir yo Ozetazini e anpil òganizasyon k ap defann dwa migran, pou wè nan ki mezi yo ka bare lawout a administrasyon ki la a, pou pèmèt aske imigran yo rale yon souf. Mérone? Bon, mwen menm sa m panse de kesyon sa a, se sa nou kòmante tout pandan kanpay elektoral la jiska l'investiture de Donald Trump, à savoir que misye li ap kontinye jwe sou emosyon. E sa pa vle di ke se pa reyèl depòtasyon k ap fèt, menas de depòtasyon. Dayè, gen yon ansanm de desizyon a l'emporte-pièce, nou pral wè yo toutalè. Men, mwen evoke kesyon emosyon an, se paske jisteman, jiskaprezan, jiskaprezan, Donald Trump l ap aksantye sou kesyon imigrasyon an pou li ranfòse oubyen ogmante, si vous voulez, kapital de senpati li oprè de sipòtè li. Gade ki sa k pase pandan wikenn nan, nan asanble CPAC lan. Asanble CPAC lan, pou moun ki ap swiv nou, ki sa l ye? Se yon rasanbleman, ou ta di se la grande messe des conservateurs républicains, kote ou genyen les gros bonnets, moun k ap finanse pati a, les élus du parti, les militants, wè, les fidèles de Donald Trump, ki reyini nan yon gran rasanbleman, oubyen ou ta ka rele li asanble òdinè ke yo fè chak ane, yon evenman ki ap fèt depi 1974 e sou Ronald Reagan, alò ke li pa t menm ko prezidan depi lè misye te gouvènè, m kwè li te gouvènè Kalifòni. Donk, se nan evenman sa a w ap gade, e se la Elon Musk te vini avèk twonsonez e kòm senbòl pou l montre ke li revoke yon kantite de moun e ke li fè de koup bidjetè, li pèmèt ke Leta epanye yon kantite lajan. Enben, se nan evènman sa a menm, Donald Trump kòm moun ki te dezinye pou klotire evènman an pa yon diskou, enben, misye vini kote l ap vante, hein, le bon kote de desizyon ki pran sou administrasyon l lan pou depòte yon kantite de moun. E misye te pran le swen pou l presize ke Ayisyen, enben li fèk sot koupe tps. Alò, èske se yon lapsus? Èske se yon lapsus ki fèt? Paske yo di lapsus lan, se youn nan fòm de manifestasyon du subconscient. Èske se te voulu oubyen èske se yon lapsus? Paske desizyon ki pran an, li pa anile tps pou Ayisyen, men pito li redui, hein, dire tps ki te bay pou Ayisyen. Paske lè Joe Biden te renouvle tps la, li te pwolonje l jiska fevriye 2026, ki se yon peryòd de 1 an edmi. Enben, desizyon ke Department of Homeland Security pran, ki gen nan tèt li Kristi Noem, ke Donald Trump te mete, desizyon yo pran la dènyèman, se pou redui dire tps la, pou l pase de 1 an edmi a 1 an. Men ou wè Donald Trump, lè l devan moun yo ki reyini nan CPAC la, nan asanble sa m sot dekri ki kalite moun ki patisipe ladan l, se de konsèvatè de pati a, de moun ki gen lajan, k ap fi, lè ou pran yon moun tankou Steve Bannon, ki se yon fidèl ansyen chèf, konseye Donald Trump, ansyen chèf ekip Donald Trump nan Mezon Blanch lè l te prezidan premye fwa. Donk se jan de moun konsa ki patisipe ladan l. Enben misye di moun yo, enben men m sot anile tps ayisyen yo la wi. E pou wè jan moun yo kontan tande yon pawòl konsa. E li anonse, m ap depòte moun, n ap kontinye depòte, ICE ap kontinye arete. Men akote de diskou sa, de deklarasyon sa ke Donald Trump fè, ou wè se apeprè nan menm semèn nan, nan menm semèn nan ke yo chanje Caleb Vitello, ki te responsab ICE, an pa enterim, ki se misye ki t ap jwe wòl la, dayè se Trump ki te mete misye an desanm nan tèt ICE, enben yo retire misye nan pòs la, yo voye l yon lòt kote paske yo pa satisfè de pèfòmans li, yo bezwen yon moun ki kapab akselere operasyon darestasyon e de depòtasyon de moun ke yo konsidere kòm imigran ilego, kòm de kriminèl. E anplis de sa, e pa gen lontan, yo te deja retire 2 gwo dirijan nan ICE ke yo voye yo nan de biwo de teren, se kòmsi w ta di se de moun ke yo degrade, yo desann yo, e byen antandi yo toujou, y ap toujou gen menm tretman ke yo te genyen, men an tèm de ran, lè ou te yon desidè nan yon biwo, se ou k ap bay lòd, epi yo retire w, yo voye w nan yon biwo de teren kote ou prale nan operasyon, e di m sa w vle, se pa menm konsiderasyon ke w gen ankò. Donk, ansanm de desizyon sa yo, e ou gen yon moun tankou Tom Homan, ki se border czar ke Trump te mete, misye ki fè deklarasyon nan semèn nan tou, ki di ke wi, efektivman, e gen anpil efò ki fèt, e jodi a la, nou ogmante de 3 a 4 fwa kantite moun ki depòte e nou redui konsiderableman moun ki ap pase sou fwontyè e pa gen posiblite pou moun pase antre. Donk, lè w mete tout eleman sa yo ansanm nan pòzòl lan, ou vin konprann ke te genyen sa w ta ka rele yon demach de construction de narratif ki mennen a deklarasyon ke Donald Trump pral fè nan rasanbleman CPAC lan ki fèt nan Maryland e ki fini samdi ki sot pase a. Sa se yon premye konsiderasyon, premye nivo de konsiderasyon. Men nan yon dezyèm konsiderasyon pa rapò a moun ki gen tps oubyen moun ki te vini nan pwogram Biden. Mwen menm men kisa m kwè. Odela de aspè posiblite ki genyen pou ke lajistis ta vin e fè yo retounen sou desizyon sa yo ki te pran, e gen de òganizasyon ki ap defann dwa migran ki trè aktif k ap pral pote plent. Se si dayè gen ki deja anonse sa. Men mwen, mwen kwè ke gen yon lòt paramèt ke anpil moun pa ensiste sou li, e se sou li mwen mize pou kwè ke e vag de depòtasyon ke administrasyon ki la a anonse oubyen ta renmen fè, enben, l ap genyen de obstak k ap anpeche ke l rive a nivo de depòtasyon. Byen si, ap gen depòtasyon k ap fèt, paske y ap arete moun, y ap mete an detansyon, y ap depòte. Men nivo ke yo swete a, l p ap ka fèt. Pou ki rezon? Paske gen de moun, gen de ekspè ki kòmanse ap tire la sonnette d'alarme sou enpak ke sa kapab genyen sou ekonomi an. Jodi a, n ap pale de anviwon 4 milyon de moun, grosso modo, ki konsène, kit se pa TPS oubyen pwogram Biden ki te fèt pou diferan peyi. Moun sa yo, gade tablo a w ap wè, anpil ladan yo, m ta ka di 60, 70 pousan ladan yo, pou m pa di 80 pousan, se de moun ki anndan sistèm nan ki ap peye taks, se de moun, anpil ladan yo, yo gen kat de kredi ke bank ba yo, anpil ladan yo, se de moun ki gon machin, menm si se pa yo tout, men gon fò pousantaj ladan yo ki gon machin ke y ap peye yon bon pou li chak mwa. E lè w pran moun ki gen TPS yo, an majorite, anpil ladan yo, si yo p ap peye lwaye, se de moun ki achte kay, ki gon mortgage y ap peye. Donk, imajine yon bon maten ke ou deside tout moun sa yo, menm si w pa ta ko depòte yo, epi ou lage yo nan lanati, ou di yo pa gen kat de travay, yo nan peyi a, men yo pa ka travay. Kisa k pral pase nan nivo ekonomi an? Mwen, m tande des experts ki pale, il faut croire que vrèman gen de profondes inquiétudes, e pou rezon sa a, e pou m pa di rezon sa a sèlman, ta fè m kwè ke gen posiblite pou ke ta genyen yon envèseman ki fèt nan sitiyasyon an, paske nou tout ki la nou konnen ke n ap viv nan yon peyi kapitalis, e ki di peyi kapitalis, le capital li konte pou bokou. Donk, lè gen de desizyon ki ka menase lekilib ekonomik de peyi a, donk, fò kwè ke a un moment ou a un autre, ap genyen de moun k ap di halte la. Efektivman. Alò, ou sot fè anpil bèl pwen, Me Rony Jean Wilkens, notamman sou Donald Trump. M pa kwè ke desizyon Donald Trump yo ka siprann okenn moun, paske se de pwomès li te fè nan kanpay, e sesi, depi l vini, li pran yon seri desizyon ki ale an liy dirèk avèk pwomès li te fè nan kanpay yo, ki se satisfè baz li. Nou konnen repibliken yo se de moun ki gen pwoblèm avèk imigrasyon, ki panse imigrasyon responsab de tout pwoblèm peyi sa genyen, e sesi, se pa Ayisyen sèlman ki konsène. Ann di sitou gon anfaz ki mete sou imigran nwa yo, men m ap gade nan semèn nan, Pòtoriko gen yon lachas o Dominiken k ap fèt an Pòtoriko, kote gen anpil Dominiken k ap konplenn le fèt ke yo pale espanyòl, le fèt ke yo prèske gen menm koulè, men stati migratwa yo pa pèmèt yo rete nan peyi a, e gen anpil moun ki la nan peyi a depi yon trantèn dane, men ki pa janm gon stati legal, e nan semèn nan m ap gade ajan ice ki t ap anbake yo pou depòte yo tounen an Repiblik Dominikèn. E nou konnen tou, gen de Afriken, genyen Chinwa, Endyen, Azyatik ki depòte sou gouvènman Donald Trump lan. Se prèske yon lachas o imigran k ap fèt, men gen yon aksan patikilye ki mete sou imigran nwa yo, e notamman Ayisyen. Se kòmsi mesye a li gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Ayisyen. Jan w di a, petèt se yon lapsus, men nou konnen tou Donald Trump se yon prezidan ki pa twò li, daprè sa yo rapòte, ki pa vrèman konnen twòp sa k ap pase. Se yon moun ki plis nan kote entertainment, men ki pa vrèman vèse afon nan sa k ap pase nan gouvènman l lan. Li pa enposib pou l pa vrèman konnen detay sou desizyon direktris DHS la te pran, ki se olye de kanpe TPS, men se yon rediksyon nan tan TPS la ki pase de 18 mwa a 12 mwa. M panse ke lòt bagay ki vin genyen an liy de kont, m panse ke se vre, jan m te di l okòmansman, m on ti jan pesimis pa rapò avèk posibilite, pwobabilite pou yo rekondwi TPS, e men sa ki vin pi agrave sitiyasyon an, se lefèt ke gouvènman Donald Trump lan pran desizyon pou anpeche moun ki vini sou Biden yo pou yo fè aplikasyon. Se kòmsi moun sa yo non sèlman yo pa pral apwouve TPS yo, yo redwi TPS pou moun ki te gen la deja, men moun sa yo vin gon difikilte pou ta fè, pou ta aplike pou azil oubyen aplike pou lòt estati nan peyi a. Nou panse ke dosye a li pral gen pou li ale devan lajistis, ki pral pèmèt moun sa yo petèt yo ka kontinye benefisye de estati yo te genyen, men li vin mete moun sa yo nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. E menm moun ki genyen azil, ki pending azil, moun ki fè azil, paske nou konnen ke lè yon moun ou vini Ozetazini, konstitisyon peyi a li ba w dwa pou fè azil pa rapò avèk si w te pèsekite nan peyi w pou kèlkeswa rezon ou ka fè azil. E toutotan yon jij oubyen yon ofisye imigrasyon poko tande w pou jije èske ou kalifye pou rete nan peyi a de fason pèmanant oubyen yo refize azil la, ou ka rete nan peyi a, ou ka jwi tout dwa yon sitwayen ameriken, tout dwa yon moun ki gen rezidans pèmanan nan peyi a. Men gen anpil moun jounen jodi a ki gen enkyetid pa rapò avèk yon kat travay de 5 an gouvènman Joe Biden lan te pèmèt yo benefisye lè yo gen yon azil ki dan latant. Men gen anpil enkyetid jounen jodi a, èske nan jou ki pral vini yo, se pa pral pwochen target gouvènman Donald Trump lan ki pral redwi dat dekspirasyon kat travay sa yo ki ka pasib de 5 an a 2 zan oubyen a 1 an. Se kòmsi ou ka santi gon enkyetid nan tout nivo, menm moun ki gen rezidans pèmanan nan semèn nan ap konplenn paske gen anpil rimè sou TikTok notamman kote ke yo fè konnen ke gen ajan imigrasyon ki bay moun yo on fòm 407 pou yo siyen, ki se yon fòm ki fè ou renonse avèk rezidans pèmanant ou nan peyi a. Se kòmsi enkyetid la, li jeneralize e se pa sèlman pou imigran. Mwen gen moun m konnen k ap travay nan gouvènman federal la pandan wikend lan, yè o pli ta, yo resevwa yon imèl kote Elon Musk mande tout moun pou ekri 5 pwen kisa w te fè pandan semèn nan e yo ba w jiska lendi, demen swa, jiska 11 è 59 pou reponn a imèl sa. Si w pa reponn an 5 bullet pwen pou w di kisa w te fè pandan semèn nan, gen posiblite pou w pèdi djòb ou. Sa vle di se yon gouvènman ki vini, non sèlman ki simen latèrè nan mitan kominote imigran yo, men se kòmsi yon terè jeneralize, tout moun nèt jwenn pa rapò avèk travay gouvènman Donald Trump lan l ap fè. E n konnen ke yon lòt aspè ou te soulve, Merone, ki enpòtan, ke nou te panse pale de li, se analize enpak desizyon Donald Trump avèk Elon Musk ap pran yo ka genyen sou ekonomi amerikèn nan, paske w ap gade pandan semèn nan, gen mache bousye a ki tonbe, kote gen anpil moun ki pèdi lajan, dè bilyon, dè milya, dè milya de dola ki pèdi pa rapò avèk yon enkyetid ki genyen, pyès moun pa vle envesti nan moman pa rapò avèk, se kòmsi ou gen yon gouvènman frivòl k ap pran dè desizyon volatil e ki afekte tout aspè swa nan mache bousye a, swa nan kowoperasyon avèk lòt peyi nan entènasyonal la, tout moun nèt ki afekte. M pa konnen si nou vle avanse sou pwen sa. Genyen tou konfli avèk Meksik, genyen prezidan Meksik la ki entante, alò k ap tann gogo pou gogo reponn li sou kesyon Gulf de l'Amérique et Golfe du Mexique. Pwen sa yo, nou ka touche yo avan nou mete fen nan emisyon an. Nou rete anviwon 10 minit pou nou ka avanse nan emisyon an, mesye. M pa konnen si nou vle analize sou enpak ekonomik desizyon sa yo. E kesyon migrasyon an, m panse ki trè trè enpòtan paske anpil moun pa vrèman konnen kisa k ap fèt e nou konnen nan kominote ayisyèn nan, enfòmasyon yo, yo kouri anpil, anpil moun ap bay enfòmasyon, yo pa vrèman ale nan sous pou edike moun yo e sa lakoz yon enkyetid nan mitan anpil moun ki pa vrèman konnen kisa pou yo fè. Bon, e Marc André, sou kesyon tps lan, mwen panse gen yon bagay pou moun yo konnen. Gen anpil moun. Kamera ou fèmen, Emmanuel Paul. Gen anpil moun ki, gen anpil moun k ap prepare pou yo ale Kanada. E kite nou di yo, Kanada pa osi ouvè ke jan l te ye nan premye manda Trump lan. Kounye a, sitiyasyon an vin pi difisil pou yo, pa rapò avèk presyon administrasyon Trump la ap mete sou yo, yo vin met plis presyon sou imigran tou. Sa vle di, yon moun pa ka jis travèse fwontyè a kounye a al rive, epi yo ba l chèltè, epi sa w tande al rive. Fòk li pwouve l gen yon fanmi ki ap viv Kanada, fò l pwouve li genyen, li gen yon sòt de sponsò. Se pa sponsò l rele non, men l gen yon fanmi imedya, sètadi ki pa yon kouzen oubyen yon kouzin. Mentnan, e se jan w sot di deja, anviwon 4 ou 5 milya, 5 milyon moun sou tps, se pa evidan ke mesye a l ap ka depòte tout moun sa yo. Li te fè l deja nan premye manda l la. Ann jis espere lajistis kounye a, se petèt sèl e dènye ranpa ki rete donk pou evite derapaj mesye sa. Mentnan sou Elon Musk ki mande moun yo bay 5 pwen an. Ou imajine w moun k ap travay nan tèt de bay nuclear facilities yo. Moun sa yo ki bezwen gen kontwòl 24 sou 24 sou menas Larisi ap fè Amerik, menas Lachin ap fè. Ann di moun sa yo pa ta reponn email sa, sa k t ap pase. Donk, mwen espere gon lè k ap rive Ameriken ap vin repran nanm yo pou yo konprann ke E sa k ap fèt la, li pa gen anyen de gouvènans ladan li, se jis yon kesyon de yon bann chalatan, donk ki jis bezwen fè moun pè. E mwen menm, pi gwo enkyetid mwen. Men, Manno, pandan w ap di sa, gen de ajans ki di anplwaye yo pa okipe Elon Musk. Antouka, yo di pa reponn email. Wi, pa reponn li, se ki di anplwaye yo pa reponn. Depatman Defans mande anplwaye yo inyore email Elon Musk la. Ya, paske imajine w moun k ap travay nan nikleyè yo, moun k ap travay, k ap veye, ajan CIA ki aletranje, ki ap riske lavi yo pou veye, chache enfòmasyon. Se konsa Amerika li pwoteje tèt li. Bon, moun sa yo pa reponn epi yo ta pèdi djòb yo demen si Dye vle. Men mwen menm, pi gwo enkyetid mwen, jan m t ap di nou, se kite Elon Musk jwenn kote moun yo fè zam nikleyè sa yo, fè l kopye sistèm sa yo, ke l ka fè yo. Donk, yon endividi konsa ki gen tout kapasite sa, ki gen yon nivo, e m pa ta ka di se yon deranje mantal li ye, piske se kanmenm yon jeni li ye, men ki gen yon nivo de mechanste konsa. Ou kite l rive ka pwodui, donk, zam nikleyè pou kont pa l nan nivo bagay pa l la. Gen de peyi mesye a gen dwa pa vle wè. Pa etone w ke li jis deside li ka elimine yo jan w wè l ye la. Paske jan moun sa, bon, pou imajine w pou yon bagay k ap fèt, prezidan la, nonm nan vin ansanm avèk yon gwo, kòman rele, yon gwo tisi nan men li, pou l montre kijan l te koupe bagay. Ou te janm wè bagay sa t ap fèt nan nivo administrasyon nan Etazini? Donk, se yon dejeneresans total. Men ann espere, donk, sa ap pase apre 4 an oubyen anvan sa tou. Li gen benediksyon bòs lan, e n ap pale de prezidan Donald Trump, epi se Milei, wi, ki te vote l pou li. Javier Milei, prezidan ajanten an. Wi, men nou mèt kontinye. Non, non, m te fini, wi. Alò, wi, alò, m panse ke sa w di a se yon bagay ki enpòtan. Pa bliye Elon Musk, li genyen de konpayi prive k ap travay avèk NASA, k ap travay avèk gouvènman nan yon seri de dosye sansib. E daprè enfòmasyon yo gen, misye siyen kontra a pandan li ap okipe pòs li a nan DOGE, men li siyen kontra pou de bilyon de dola avèk gouvènman federal pou ba yo swa kesyon entèlijans atifisyèl oubyen machin pou l pwodui machin pou yo. Sa vle di lè w kite yon sitwayen konsa gen aksè avèk yon seri de enfòmasyon ki sekrè, top sekirite, ou kite l gen aksè avèk yo, e se pa yon moun ki eli, se yon senp sitwayen, sou baz li te pèmèt ou ede w gen eleksyon, ou ba li tout aksè sa yo. M panse ke se yon sitiyasyon ki trè frajil. Petèt Donald Trump pa rive konprann dimansyon sa l ap fè a, men se de bagay ki pral genyen konsekans sou peyi a pou dè e dè zane k ap vini, paske gen yon seri de bagay ki pwodui, yo vin kreye yon presedans, lòt moun panse yo ka fè yo tou. E se sa n panse ke ki pral rive si pa genyen yon desizyon. E ou ka santi Elon Musk li jwenn yon lese pase bò kote Kongrè a. Gen bagay n ap gade jounen jodi a ki pa t ap janm fèt nan yon lòt senaryo, nan yon lòt ka kote ke si congressman yo pa t pè Donald Trump, ou santi Donald Trump gen grip li, e n t ap gade reyaksyon Donald Trump nan semèn nan kote l t ap rankontre avèk tout gouvènè yo, e genyen yon gouvènè, misye fè konnen ke li mande pou gouvènè, èske ou dakò avèk kesyon pou nou anpeche moun transjan yo, yo patisipe nan spò fi, oubyen gason ki transjan patisipe nan spò gason, lefèt ke gouvènè a di li menm li p ap aksepte avèk desizyon Donald Trump, men l ap aksepte avèk lwa peyi a, sa konstitisyon an di, swa lwa, sa lwa state yo di, misye di, enben, ou oblije aksepte avèk li, tankou yon diktatè ki ap pase gouvènè an lòd, si w pa aksepte gouvènè Maine nan. Maine lan, si w pa aksepte avèk li, nou p ap ba w goud nan gouvènman federal pou fè okenn aktivite nan peyi w. E w ka wè gouvènè a tou ki se yon fanm, ki gen fanm, ki pa pote non l pou bèl lèt, ki di ke, enben, nou pral rankontre nan lajistis, nou pral rankontre nan tribinal. Se kòmsi se yon nèg ki vini, alò, gen menm referans, misye konpòte tèt li antanke wa pandan semèn nan. Se yon moun ou santi ki ap pwofite de yon lese pase l jwenn bò kote Kongrè a, e se de bagay okenn moun pa t atann ki te ka rive nan yon peyi Lèzetazini ki konpòte tèt li tankou yon donè de leson nan sa ki gen pou wè avèk demokrasi. E sou menm lanse a, m panse ke mesye, m pa konnen non, e nan le jour où se ta gen yon lòt administrasyon, ann di ke apre 4 an Trump lan, ann di se pa sa k fòseman pral rive non, ann di ke se apre 4 an ta gen yon administrasyon demokrat, mwen panse ke Elon Musk se yon nèg ki ap fè lobjè de yon pakèt pwosè. Pousuit jidisyè. E, wè, misye ap fè lobjè de yon pakèt pousuit jidisyè, e sitou pou konfli denterè. Mentnan, e Trump ap gentan padone l. E, bon, wi, wi, m panse ke misye ap gentan fè sa. E ban m di trè rapidman, gon pwen ou te fè yon ti pase sou li, e paske jeyan de la tech yo, pandan n ap pale de Elon Musk, ki se yon jeyan de la tech, donk, e ban m tou di de twa mo sou sa, donk, pa rapò a, kòmsi entansyon Meksik gen pou entante yon aksyon an jistis kont Google, ki itilize Golfe de l'Amérique olye Golfe du Mexique. E mentnan, m panse ke sa pa pral etone ankenn moun ke Google li pliye la a demann Trump lan, paske jodi a la, pa genyen ankenn jeyan de la tech ki pral pran chans pou mete yo anfas Donald Trump. Bon, pa menm kanpe anfas li non, men eseye, si w vle, dezavwe l, dezapwouve l, paske Trump gon, li kreye pè, li kreye pè kay anpil, anpil moun. E se sa k ap rive avèk Associated Press, kote ke le fèt ke yo pa vle fè referans a Golfe de l'Amérique, yo pale de Golfe du Mexique, Donald Trump li bani yo pou yo pa patisipe nan konferans de près k ap bay nan Mezon Blanch yo. Wi, wi, paske prezidan Trump li menm, li pa dakò, kòmsi li pa tolere moun di l non. Misye pa renmen sa. Gade sa k ap rive ant misye avèk Zelensky, ki pa t aksepte siyen kontra sou tè ra yo. Ou wè yon pakèt bagay, misye diktatè, li di yon pakèt bagay sou li. Donk, Trump, kòmsi li pa dakò pou moun di l non. Li pa dakò pou moun dezavwe li. Li pa tolere sa yo. E lè sa rive, li pa tolere opozisyon tou. E lè sitiyasyon sa yo yo rive, e sitou lè l panse ke kòmsi li gen otorite, li gen pouvwa sou moun sa. Donk, li itilize anpil presyon pou ke li fè moun sa yo pliye. Mentnan, jan m di lan, jeyan de la tech yo, nou wè, depi aprè eleksyon Trump, donk, mesye yo tèlman pè Trump, yo tout rantre anba zèl li. Dayè, nou pale de sa deja, e Facebook pral dedomaje Trump pou yon valè 25 milyon, e ex Twitter pral bay misye 10 milyon paske yo te bani l de de rezo sa yo, e aprè bagay ki te pase Kapitòl lan 6 janvye de 2020. Donk, sa vle di ke Trump se, kòmsi, kòm li an mòd woulo konpresè, e moun yo pè pou ke woulo konpresè sa pa pase sou yo, donk yo oblije pliye e eseye fè kat volonte misye. Mentnan, e Meksik lan, jeyan de la tech yo, m pa kwè ke yo pran Meksik lan, yo pa bay Meksik lan twòp enpòtans ke sa, paske yo konnen pandan ke yo anba zèl Donald Trump lan la, donk Meksik pa ka fè yo anyen. Efektivman. Meroden, pa konnen si w vle avanse sou sa. Nou konnen, petèt ou ka opine sou kesyon Associated Press ki Wi, alò, wi, m ap fè d'une pierre, m ap fè d'une pierre plusieurs coups. E pa rapò a sa Enock sot di a la, e mwen pa fin kwè ke yo pa pran Meksik o serye, paske jodi a la, nou wè teknoloji, jan nou wè, nou menm Ayisyen, nou wè teknoloji, nou wè entènèt, nou wè yon ansanm de aplikasyon, e paske nou petèt pa itilize yo o maksimòm, nou pa mete yo a pwofi. Se pa konsa lòt peyi wè l. E lè w pran Google, ou pran yon seri de lòt konpayi, ou sot mansyone les géants de la tech, si yon peyi tankou Meksik, avèk prezidant li ki nan tèt li a, Claudia Sheinbaum, ou wè ki gen yon pozisyon konsa, se paske l konnen li gen de kat an men pa rapò a Google. Paske lè w ap pale de Meksik, pa bliye w ap pale de plis de 100 milyon dabitan. E lè ou gen yon peyi konsa, le Mexique se vre se yon peyi ki gen anpil disparite, men sa yo rele nivo de penetrasyon entènèt e yon seri de teknoloji, li ape, m kwè li avwazine lè 50 pousan, si pa plis ke sa. Donk, se paske prezidant lan konnen tou, genyen yon teren ke l kab mennen Google an ka de refi ki kapab penalize li antan ke konpayi ki gen monopòl, yon sèten monopòl antan ke motè de rechèch. E se petèt rezon an sa. E m pa kwè Google kapab neglije. Yo ka toujou itilize mwayen, des leviers légaux, de lòt mwayen ke yo genyen, e la persuasion, pou yo mennen prezidan meksikèn nan sou teren pa yo, men m pa kwè yo pral minimize l d'entrée de jeu. Mentnan, pa rapò a Elon Musk, sa m te vle di, se ke Elon Musk, se la ankò yon estrateji jiskaprezan ki revele l peyant pou Donald Trump, paske gen des astuces ki itilize ki vin rann li difisil alafwa pou le Congrès américain et pour la justice. Bon, beaucoup plus pour le Congrès américain que la justice, paske kanmenm o nivo de la justice, gen de aksyon ki pran e menm si gen yon jij ki pa t fè dwa a yon plent ki te depoze pou te mande e bloke e anplwaye DOGE yo sou pou yo antre nan yon seri de enstitisyon, gon jij ki te nye sa. Sa m ap di, poukisa li konplike? Dans un premier temps, nou sonje depi lè Trump, anvan menm ke li te antre nan, retounen nan Mezon Blanch, li te anonse ke l pral kreye e ministè sa a ki ap okipe l de l'efficacité gouvernementale. Se yon sòt de yon enstitisyon ki pral fè e ki pral favorize bòn gouvènans nan Leta, redwi e kantite anplwaye federo, e elimine fwod, koripsyon nan Leta, aseni, si w vle, e finans piblik yo an kèlke sòt. Mentnan, lè Donald Trump antre nan Mezon Blanch, depi menm jou 20 janvye ke li rive nan Mezon Blanch lan, li pran desizyon pou li kreye antite sa a. Kontrèman a sa anpil moun te panse, paske yo t ap ret tann li tou sou teren sa a pou yo te mete baton nan wou l, kisa l fè kòm moun ki entelijan? Li pa kreye antite ki rele DOGE lan kòm yon antite apa, kòmsi ki endepandan, men li fè de li yon antite ki anndan Mezon Blanch. Dayè, te genyen yon seksyon nan Mezon Blanch ki t ap okipe de kesyon inovasyon, de kesyon entènèt. Se li menm ke l transfòme e li genyen, li mete estaf ladan li, li bay Elon Musk avèk Vivek Ramaswamy, ou sonje ki te ansyen pretandan e a l'investiture républicaine. E se 2 moun sa yo li mete nan, li te mete nan tèt li dans un premier temps. Answit li pral ajoute, m kwè Marjorie Taylor Greene nan antite sa tou. Men tout moun kounye a yo retwouve yo ap pale de Elon Musk. Men sa li vin konprann tou pi devan, malgre l fin kreye antite sa, ou sonje dènyèman te gen de parlemantè ki t ap denonse le fait que Elon Musk gen posiblite pou l antre nan depatman du Trésor ameriken. Yo di sa kapab kreye konfli denterè paske misye gen kontra avèk Leta, an menm tan ke misye ap antre nan done pèsonèl yon seri de moun, yon seri de antrepriz ki konkiran l. Donk yo panse gen konfli denterè e sa k ap fèt lan li delwayal. Enben kisa w kwè k pase semèn sa? Genyen le se pa le se anfen se youn nan chèf ki nan Mezon Blanch yo. Se pa chief of staff la non, se Joshua, ki wòl misye ankò mwen, antouka se yon moun ki wo plase. The Joint Chief of Staff, right? The Joint Chief of Staff, non, non, non. Joint Chief of Staff lan se moun ki ranplase jeneral entè-ame nwa ke misye ranvwaye a. Revoke, revoke a. Ya, n ap pale de yon moun m kwè ki vini apre Susan Wiles, ki nan, bon, m a raple m de non an apre. Se li menm ki entèvni nan semèn sa a, pandan ke gen de kritik k ap di ke Elon Musk, antanke moun ki responsab antite sa a, misye ta sipoze pase devan Kongrè a, paske daprè konstitisyon amerikèn nan, atik, yo evoke atik ki prevwa kijan pou yo fè nominasyon nan gouvèneman an, yo di misye ta sipoze pase devan Kongrè a pou l jwenn apwobasyon, pou yo vote l, pou yo rekonèt ke l fè pati de gouvènman an. Enben, kisa reprezantan Mezon Blanch lan di? Li di ke Elon Musk pa sa moun yo panse de li a, misye se yon konseye senior pou prezidan Donald Trump. Donk, e ou konnen, jeneralman, konseye prezidan an, moun ki fè pati de kabinè prezidan an, yo pa genyen pou yo pase devan Kongrè. Sa se yon astis ke yo di. Se pa moun ki nome. Se pa moun ki nome. Sa se premye astis. Men dezyèm astis, misye fè konnen ke, dayè, depatman efikasite gouvènmantal moun y ap pale a, non sèlman se pa Elon Musk k ap dirije l, men Elon Musk pa fè pati de li. Donk, misye se sèlman on moun ki fè pati de kabinè prezidan an. Yo rele misye on senior advisor. Se on senior advisor ke misye ye pou prezidan Donald Trump. Donk, lè yo fè sa, kisa yo fè? De manière très stratégique, yo retire Elon Musk nan chan, nan vizè Kongrè a. Sa vle di, si yo di w se yon moun ki nan kabinè prezidan an, se yon konseye li ye, ou pa ka konvoke l, ou pa ka pran sanksyon kont li, paske l pa yon manm gouvèneman an. Donk, se sa yo fè. Men, sa pa kenbe tou, non. Si te gen yon Kongrè ki te solid, le fait que Elon Musk pa yon moun ki eli, li pa yon moun ki ap travay pou gouvènman, se yon senp konseye, li pa ta sipoze devan de la sèn konsa. Si te gen yon Kongrè ki solid, ki te ka anpeche. Li pa ta sipoze. Mentnan kounye a la, gen youn nan nou ki sot di l la trè byen talè a. Sa k fè l ap fè tout sa l ap fè yo, se paske jisteman, li genyen les coudées franches. Se paske prezidan an ba li marge de manœuvre ki ka, kiyès nan kabinè prezidan an ou wè ki osi aktif, ki osi, ki gon konpòteman ki menm frize lawogans? Kiyès ankò ou wè ki gen konpòteman? Bon, menm moun ki minis nan gouvènman an pa gen yon konpòteman konsa. Donk se sa k fè yo di misye, misye menm fè de l'ombre a vis prezidan an, JD Vance. Donk ou ta kapab di misye se yon prezidan prim. Donk se sa k ap pase nan dosye sa a ki vin fè ke li difisil, malgre sa misye ap fè, ou sot mansyone talè a, li voye iltimatòm bay anplwaye federo yo, men gen plizyè antite, plizyè biwo, plizyè administrasyon ki di ke yo pa òdone anplwaye yo pou ke yo fè swit a sa misye di a. Donk se yon dosye n ap swiv. Efektivman. Alò, li fè 9 è ak 39 minit. M panse ke n ap mete yon bout nan emisyon Opinyon pou dimanch 23 fevriye 2025 lan. Nou te kouvri anpil dosye ki enpòtan. N ap pran yon minit, mesye, chak nèg pou n bay le mot de la fin. Ann kòmanse avèk Emmanuel Paul. Ou gen plis tan depi w pa pale la. Mot de la fin pou oditè yo, moun ki ap swiv nou depi yon bon ti bout tan, ki ap swiv nou swa sou Caribbean Television Network, Clarity Times, Telegram 360, Référence FM oubyen Télé Pluriel nan Pòtoprens. Ebyen, mèsi Marc-André, mèsi Mérone, mèsi Enock, epi se te yon plezi, m espere dimanch pwochen n ap gen yon lòt pi bèl emisyon ankò. Enock? Enock Charisma, mikwo w fèmen. Mérone, Marc-André, Manno, mesye, se te yon reyèl plezi, en, pou m te patisipe nan emisyon sa avè n jodi ankò. Donk, nou bay moun yo randevou dimanch pwochen, si Granmèt la kontinye prete n lavi. Mo de la fin, Mérone? Bon, e yon fwa ankò, se te yon plezi pou nou te ansanm. E m espere ke moun yo, yo te vrèman pran plezi pou yo avèk nou e ke yo pwofite de echanj ke nou fè a jodi a ankò. Alò, mwen menm, mo de la fin pa m, se sitou avèk Ayisyen ki gen TPS, ki fè azil, oubyen moun ki vini sou Biden yo, pa fè tèt cho, rete branche, toujou vini nan emisyon Opinyon. Nou pral Washington, nou pral chache enfòmasyon, e dimanch n ap tounen vin pataje plis enfòmasyon avèk ou. Bonswa tout moun, bon dimanch e a dimanch pwochen. Après avoir scruté des centaines de documents, fréquenté des dizaines de bibliothèques à travers le monde et s'est entretenu avec des acteurs et des témoins privilégiés, Père Jeanty, lui, est un monsieur qui a eu la possibilité de connaître des choses que les autres ignoraient. Mwen te nan radyo, mwen gen 17 an, lè m kòmanse ap pale avèk yon seri de mesye ki te pi gran pase m. Jacquelin Jean-Paul vous présente Histoire de la radiodiffusion en Haïti. Sous-titré De la propagande à la subversion, cet ouvrage illustré avec des images d'époque paru aux éditions du Syndicat raconte de manière chronologique les faits qui ont jalonné l'histoire du média de masse par excellence en Haïti de 1925 à 1957, de la HHK à Radio Jean-Jacques Dessalines, en passant par Radio Haïti, Radio Port-au-Prince, la MBC, Radio Diffusion Haïtienne, Radio Caraïbes, Radio Indépendance, la 4VEH et j'en passe. Découvrez le parcours de ces stations de radio qui nous ont informés, éduqués, divertis et qui nous ont parfois induits en erreur. Passez votre commande dès aujourd'hui. sur Amazon ou au Sydicat. Pour information, composez le 819 328 67 97 ou écrivez-nous à Histoire des médias haïtiens @gmail.com. Tous les dimanches soirs à 8 heures, ne manquez pas l'émission Opinion, en direct sur vos plateformes préférées. Retrouvez chaque semaine quatre grandes voix du journalisme. Marc-André Jean de Clarity Times, Enoch Arisma de Référence FM, Emmanuel Paul de Caribbean Television Network et Jean Wickens Méroné de Telegram 360. Ils passeront en revue les événements marquants de la semaine, avec des analyses pointues et des débats passionnés qui vous feront revivre les moments forts de l'actualité. Soyez au rendez-vous tous les dimanches soirs à 8 heures sur Facebook, YouTube, TikTok et X. L'actualité comme vous ne l'avez jamais entendue. Une production hebdomadaire à ne pas manquer.